Ata Satan pran pòz anj de limyè, l ap twonpe moun Bondye. Sa vle di, nan chemen sa a, si nou deside nou pou nou pran wout syèl la, premyèman fò nou pèsevere, paske fado nou sou do nou pou kan Jezi Kris fè nou mete l atè. Nan sans sa a, se sa pou nou fè. Paske nou pa ka rete avèk kondisyon an konsa. Bagay yo vrèman dejenere. Nou bezwen fini a sa pou nou libere konplètman. Ebyen, si toutfwa fòk se sa, men nou p ap dekouraje, n ap mache menm si nou konnen n ap jwenn anpil pwoblèm, men nou konnen Jezi li menm pa gen anyen l pa ka fè. Sa vle di n ap toujou pèsevere pou kan Jezi fè nou met fado nou atè. Nou p ap dekouraje sèvitè. Batay la pa dèyè, se devan l ye. N ap avanse ata ke Jezi fè sa l gen pou l fè pou nou an. Ebyen dakò, dakò sèvitè, paske nou konnen pawòl Bondye a di konsa, Jezi Kris te rele yon nonm, li te di, vin swiv mwen. Nonm nan te di konsa pou l al antere fanmi l li genyen ki mouri. Epi konsa Jezi te di konsa, moun ki gentan foure men w nan chay yo, ou pa ka fè bak dèyè ankò. Sa vle di kite mò antere mò yo, moun ki vivan ap okipe bagay Bondye. Se konsa n ap kontinye wout la. Nou p ap okipe anyen, anyen, anyen nan lemonn ankò k ap fè nou fè bak. Pa gen chwa, sèvitè. Anben, ann nou kontinye. Bon cheri, jan m wè w la la, genlè w bliye randevou Mega Sinto nou te genyen aprè midi a. Waw! Aktyèlman la bby, mwen gen yon nouvèl refleksyon nan tèt mwen. M potko wè w pou m pale ansanm avè w. Mwen pa deside pou m viv nan kondisyon sa ankò. Sonje ke m te toujou konn ap pale avè w, donk vwa de Dye te toujou ap motive lespri m pou m vin jwenn Bondye. Men m pa dakò pou m viv nan jan de vi sa yo. Alò, sa ke mwen vle di w jodi a kòm yon nouvèl mesaj, se ke nou p ap ka kontinye relasyon an ankò. Nou oblije abandone sa. Ok? Bon Valo, m pa konprann jan w ap pale a non, sa vle di w kite m? Ah wi, se sa menm, se sa m te vle fè w konprann. Donk kounye a la si w vle vini, ou pral sèvi Jezi menm jan ansanm avè m. Ou konprann? Nou ka toujou zanmi men relasyon n te gen an p ap ka kontinye ankò. Ok? Valou, Valou cheri, vin non Valou, vin pale avèk mwen Valou. Dja, c'est fini. Ah e sa w fè m Valou? Enben ok, n ap kwaze tande. Humm, sa vle di e sa Valou fè m? Mwen pral demoutre l kiyès mwen ye, èske l ka kite m nan fason sa la, èske l ka kite m konsa vre? M pral demoutre l sa. Enben ok Valou, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Fè lwanj Senyè a, paske li merite sa. Se li menm ki te fè syèl la, tè a, ak tout sa ki ladan l. Se li menm ki te fè pèp Izrayèl la pati kite peyi Lejip, kote yo te esklav la. Imilye w devan Senyè a, paske li pa kanmarad moun. Si Bondye ta kenbe souf ki bay lavi a nan yon segonn, tout èt vivan t ap gen pou yo mouri. Se poutèt sa mwen di w, gen krentif pou Senyè a, paske l ap retounen. M fatige la mesye, m swaf yon ti dlo la. M pa konn kote m ap jwenn yon ti dlo pou m bwè la mesye, m pa konn si l ap touye m la. Mwen ta byen kote bèf sa yo la aprè pou m al nan bèf yo. Jiskaske m jwenn yon ti dlo m bwè. Si yon bon kou chen ap pase la, li fè m kado yon ti dlo paske gen moun ki konn pase nan zòn nan la. Solèy la cho anpil, m pa konn kote m pral repoze m la. M chache yon ti lonbraj la pou m repoze m la. Bò kote cheval yo ye la, manje yo pandan y ap fè ti manje la. Mesye, vye bèt fè nèg tounen granmoun, fè nèg vin vye, yo tounen w nan raje, lajounen tankou lannwit ou nan raje pou w ap chanje bèt. Tounen pou w ap chanje bèt ou nan raje, fin tounen vye granmoun mesye nan chanje bèt, chanje cheval, bagay pou w ap veye, si yon nèg te gen yon pitit gason la mesye, ou pa t ap nan tout travay sa, ou te ka chita lakay ou, pafwa lè w pa kapab ou voye ti gason an pou ou. Mesye, pitit. Men se pa tout pitit non, paske kounye a la, timoun pa bay ankò. Kounye a depi yo fèt, se nan bwè klèren e nan fimen. Se sa k travay yo nan tan sa w ap viv la. Mesye, ban m fon ti repoze m anba ti pyebwa sa, paske m pa wè lòt kote ki gen lonbraj ankò. M fon ti chita la. O, Etènèl, vye senti a pa bon. O, mèsi Senyè. Ata Satan pran pòz an de. Si, m ta tou chita la, fò m fon ti leve pou m al wè kote m wè bèt yo. Epi pou al, paske m pa janm wè bèt yo. Se demon sa yo ki fè gen fo pwofèt. Si demon te gen pouvwa, Bondye pa t ap jete li byen ba. Li vin sou latè pou lemond, se li ki pran. Se demon sa yo ki fè. Bonswa. Sa k ap fèt la, frè pa m? Anfòm. Bonswa. Trè byen. Ok. Na va eskize mwen paske yon ti pwoblèm m gen la, se nan bèf m vini la, paske depi maten m nan raje a la, m on swaf m genyen. M t ap mande nou, gon swaf k ap touye m, m t ap mande nou yon ti dlo si nou gen pou nou te fè m kado silvouplè. Monchè, nou menm nou nan wout la lontan vre, men nou gen pou nou pase plizyè kote, nou pa konn si n ap jwenn dlo ankò. Men nou gen yon ti dlo la k tou piti, nou ta ba ou yon ti bagay ladan l, men fò w pa ta bwè anpil. Non, pa gen pwoblèm, sèlman pou m bay nan gòj mwen, paske gòj mwen sèk anpil pou m ka pase. Men, pa gen pwoblèm. E sa sèlman nou genyen, w ap pran yon ti bagay ladan l, epi pa bwè tout non. Ebyen oke, mèsi frè m. Dakò. Oh, mesye, m t ap mouri, mesye, swaf la t ap touye m. Oh, mèsi anpil wi, frè pa m, mèsi anpil wi. Bondye a remèt nou sa. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Dakò. Mèsi Senyè. Nan Ezayi 14, vèsè 12 a 14, Lisifè pale senk fwa, se sa k fè Bondye lage l anba. Li t ap di, M a moute rive jouk nan syèl, mwen pral mete fotèy pi wo ke zetwal Bondye yo, m a pi wo ke yo, m a tankou. Ou wè menn, lè w mache a dlo l bon wi, paske si nou pa t gen dlo la, nou pa t ap ka sove eleman sa non. Monchè, jan m gade misye a, figi misye chèch. Li te gen anpil tan nan solèy la. Misye te swaf anpil wi. Anpil chalè. Men pandan nou sou wout la, depi nou jwenn dlo, n ap toujou achte dlo pou nou pote, ou konprann? Sèvitè, m santi m bouke anpil. Kite m fè yon ti poze. Non, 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 sèvi, ou pa ka poze konsa non, fò w leve, fò nou ankouraje. Paske e fado nou pote, tout tan nou pa mete l atè, nou poko lib non. Fò nou ale, fò nou ankouraje. Ah, mesye, m te bay de twa nèg travay nan travay la la pou mwen. M konnen nèg yo ap vin la pou yo vin dèyè kòb la la. Fò m mache anvan pou m wè èske nèg yo byen fè travay la. Sanble nèg yo byen fè travay la wi. Mache pou m wè paske m wè nèg yo byen travay la wi. M wè nèg yo ap vin la pou yo vin dèyè kòb la la. M pare pou yo. Bon, nèg yo byen travay la, bon nèg sa yo m kwè, nèg sa yo m kapab kontinye travay avè yo paske m wè nèg yo fè travay la byen la wi. M ap prepare pou nèg yo lè yo vini. Ok. Ebyen sèvitè pandan nou kanpe nou chita la m pral wè si ma achte yon bagay la m ap vini ou mèt tann mwen wi. Ebyen ok man m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Oh! Gad kote misye vin kache, yo gen mak pou kwaze ansanm avèk li. O non de Jezi, ou p ap ka fè sa. Nèg yo byen travay wi, fòk mwen retounen paske m konnen nèg yo pral vin kote m la pou yo vin gen kòb la. M retounen lakay kounya. Freo! Yo! Kote w ye la? W ap depase papa. Monchè ou wè ti dam nan nou te kontre a, m pa konnen kisa li te, te mennaj ou li te ye men yon lougawou li ye jan l te di a vre wi. Monchè tèt chaje man. Gen pa sa, m oblije bay manzè vag menn. Pase nan moman m ap viv la la, m pa ka jere manzè, tandiske bon m ap chaje Bondye ankò. Ou konprann, m oblije ba l vag. Manzè, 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 si w pa gen Bondye, manzè manke pran w al avè w vre wi. De tout fason, ou konnen, Bondye p ap kite pitit li vèkè konsa non. E kounye a nou wè enpòtans ki gen nan Bondye. Anben, depi w wè sa kounye a nou pap bat pou pye nou pran nan pèlen ankò. Kounye a e Jezi n ap swiv nou pa nan anyen, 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 menm a okenn lòt bagay ki nan lemonn. Ah, n ap kenbe pi fèm monchè. Wi, se sa. Pa gen lechwa. Anben, vye boutèy la kounye a, nou pral avèk li pou n al montre prèv kote ke yo pa t ka fè nou anyen. Wi, sa e pou nou temwanye. Vrèman. W ap byen pase papa. Ah, sa k ap fèt la? Ou konnen. Poze. Poze nou la. Oh. Sa k ou fre konsa? Bonè jan w ap vin fre konsa? Ah, ou konnen men. M te bay de twa mesye la fè yon travay pou mwen la. Ou konnen m te an pasan, m di bon, fè nou antre la pou mwen sa pou nou fè. Ou konnen nèg ap vin sou mwen pita la pou yo ka tounen, ou konprann. M ap chache w depi talè a menn, m pa wè w e madanm ou tou di m nan jaden w ye, wè m pase kote w la menn. Se vre? Anhan. Fè m konnen gen yon dwòg ki tonbe la menn, m bezwen konnen enfòmasyon dwòg sa plis pou m konn ki kote l tonbe a. Se vre, men èske yo gentan jwenn li deja? Wi, m kwè yo jwenn li. Fè kisa ou panse pou nou fè menm? Enben, fò n chache kote l ye, ou konn se nèg nan zòn nan nou ye, fò n chache kote dwòg sa ye menn. Ebyen, nou pa gen pwoblèm non. Kote nou wè l ye a, n ap oblije pran l. Fò n jwenn li kanmenm menn. Moun nan nou jwenn nan men l avè l la, n ap pran l. Non monchè, e nèg zòn nan nou ye monchè, nou pa ka pa pran dwòg la monchè. Oh, pou dwòg la tonbe nan zòn nan la pou n pa ta jwenn li? Ah monchè, yo pa rele m Black G ankò. E fo yo. Ah monchè, fò n jwenn dwòg la menn. Pa gen pwoblèm non frè. Fò n jwenn dwòg la kanmenm monchè. Nenpòt moun ou wè k ap pase avèk sak, oubyen valiz, fò n kanpe pou nou pran dwòg la menn. Ebyen sa l ye menm wi, n ap kidnape yo, chak moun ki pase n ap oblije fè sa pou nou jwenn dwòg la. Yeah, fò n fè menn. Pa gen lechwa non. Ebyen pa gen pwoblèm non. Oh, sa n gen menn, nou met menm pantalon apa. Ou konnen frè, an amoni. Fò ta di nou te gen. Baz. Men fo yo, men chemen an pase la menn, ann al poze nou veye moun yo menn. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Men n ale pase. Chak moun ki pase la. Ah monchè, dwòg sa fò n konn kote l ye menn, nou pa met zòn nan ankò. Chaje fo yo. N ap poze nou la. Men ann klasik nou la apa. N ap poze nou la, chak moun ki pase la menn, n ap deja pran yo pou nou. Tèt frèt, ann bese, ann bese. Pa gen pwoblèm non. La bon. Sèvitè, ou konnen tèt di wi paske gen yon jaden m wè nou soti la wi. Tèt chaje. Nèg la pral nou pran nan pwoblèm plis non. Non men kòmsi nou t ap gentan wè e pa moun ki sou vòlè nou ye pase n ap pase. Ah sèvitè, m wè 2 nèg lòt bò a. Kèt, m wè gen 2 nèg k ap vini la menn. Genlè se nèg dwòg yo ye menn. Ah monchè, m wè yo vrèman vre, m wè nèg yo gen 2 valiz nan men yo, sanble se valiz dwòg yo ye. E n ap tann yo rive pou nou ka kesyone yo. Ok dakò, an nou tann yo. Mèsi. Nou pral kote yo a wi, genlè e yo k mèt jaden an pou nou ka mande yo kote pou nou sot deyò. Waw, piga ou panse se vòlè nou ye sèvitè. Non, yo wè nou pa pote bagay pou nou ta vòlè, e fado nou k nan do nou, ann ale, n al mande nèg yo. Jezi. Ou pa byen pè, ou pa byen pè, mèt ann ale.